Nou sonje istwa twa Ebre ki te a Babilòn, yo pa t vle adore estati wa a, epi poutèt sa, wa a pran yo fè jete yo nan yon founèz ardant, gwo dife, epi li fè dife, chofe dife a sèt fwa. Pou ta di, menm moun ki t ap pote yo ale, al nan dife a, moun sa a, m te ka di chalè a touye yo. Men yo menm, non sèlman yo pa mouri, men lè wa a gade, yo te touye twa moun, se kat moun li wè. E li di katriyèm moun nan sanble avèk yon fils de Dieu. M pa konn si nou sonje istwa sa a, li nan Bib la. Se yon istwa depi m timoun y ap rakonte m. Yo jete twa kretyen vivan nan yon gwo kokennchenn dife, epi yo pa boule. Lè yo sòti, sèl sa ki te boule, se kòd ki te mare yo. Sèl sa ki te boule, se kòd la. Yo menm yo pa boule egratinye menm. Se yon istwa trè enteresan. E gen moun ki kwè, gen moun ki pa kwè. Men, ke w kwè ou pa, se pa sa ki enpòtan an. Sa m vle fè w konprann nan ti videyo sa a, se yon leson, yon moral ki gen nan istwa sa a ke m ta renmen pataje ansanm avè w. Gen de moman difisil w ap travèse nan vi a. De moman terib, terib. W ap travèse, se, yo konn, nou konn rele yo eprèv, e vrèman se eprèv vre. Se gwo eprèv. Yo gen dwa pa jete w nan founèz ardant, ok, men, ou nan de difikilte terib. Sa rive tout moun nan vi a. Gen de moman konplike. Eben, pèmèt mwen di w konsa ke nan moman sa yo, eprèv sa yo, ou gen pou pase yo. Ou gen pou sòti nan lòt bò a pli ke venkè. Jan moun yo renmen di nan chante a. Pli ke venkè. Men, ou gon bagay k ap boule. Kòd ki te kenbe w yo, y ap kase. Y ap boule. Lè w ap sòti de kote w te ye a, kote w prale a, lè w fin pase eprèv sa a, w ap vin pli fò. Donk sa di tout sa k pa touye w, li rann ou pli fò. E se yon verite. Se yon verite li ye. E sa fè, mwen menm pèsonèlman m ap pase de moman difisil, byen ke e m pa sonje dènyè fwa non m pase yon moman konplike. M di Bondye mèsi pou sa. But, bon, pwobableman tou, m gen dwa pase yo tou, m tèlman se yon moun ki toujou jwaye, bagay sa yo, epi m pa prete atansyon avè yo. E m pa ba yo tout enpòtans ke anpil moun ba yo. Men, moman sa yo, yo fòme karaktè w, yo fòje karaktè w, ki pèmèt ke ou vin yon meyè pèsòn pi devan. Ou konn kòman pou w deal avèk yon seri de sitiyasyon pi devan. Ou vin pi fò. Donk, pa chita ap blame move moman yo, epi ou pa aprann anyen de yo. Okontrè, move moman sa yo, itilize yo, m te ka di kòm gazolin nan machin ou pou ale pi rapid, pou ranfloure w, resouse w. Se pa di m di ke pou al chèche pwoblèm non. M pa voye w al chèche pwoblèm. Men si ou deja nan pwoblèm oubyen gen de pwoblèm ki vin jwenn ou, ou bezwen yon karaktè dasye pou pase moman sa yo, paske tout sa k pa touye w ap vin rann ou pi fò. E sèl sa k ap boule, tankou m ta pran egzanp founèz ardant lan, se kòd ki mare w yo. Sa vle di bagay ki te anpeche w fè siksè yo, se yo k ap pase, men ou menm, w ap kontinye. M swete ti videyo sa ap evite w kite sou ti pous ble a, ba nou love la. Ba nou flè a pandan nou ka pran sant li. Epi pataje l avèk pwobableman yon fanmi, zanmi ki ka byen bezwen yon ti mesaj konsa jodi a menm, nan moman sa a. On ne sait jamais. Se James Chana, mesye ret branche, epi ret branche.